Fò m al chèche kote m. Oh! Kwè se linèt la k nan je m. M pa kwè sa m gen a e sa. Bay moun, moun soulye ap boule yo. Mesye! Hein? M pa fin fò nan bagay sa yo. M pa fin fò nan bagay sa yo. M pa konn kòman m pral dirije l menm la. Kòman m pral dirije l? Kòman m pral dirije l? Gade! Hein? Wouloulouy! Gèt! Woule swa, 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 swa. M pa fin kontan. M pa fin kwè si sa m wè a se sa non. Men, pou ki moun nan e pa yon bwa pye li te kite atè a la pito mesye? Jan m grangou la. Antouka, men, mesye, mwen avè tonton m nou pral byen pase. Gade. E nèg ki pran. Granmoun sa li pran pòz eklere l, la mwen vle e li ki pou pote m devan. E mwen ki pou pote l devan. E djaz la ou pral anlè. Ou pral anlè la wi. Kounye a, m poko ap moute l non, m pral fè taksi sou li tou wi. Fò m fè taksi sou li paske men m pa t vle moute l kounye a non, m te vle pou m pote l avan.